w touye m oubyen mwen menm m touye w. Ou wè mwen menm, mwen wè mwen menm ou ka detwi lavi m. Mwen menm ka detwi lavi m. Espyon. Ou pa deplase w la. M ri pou ou, Jolèn. Ou ri m mwen? Epi ok. Se swa m touye w oubyen menm ou touye m. Ou tande sa m di w la? Pandan ou wè ou, e pa kòlèt mwen kenbe? Wi. Kòlèt mwen kenbe. Epi ok, ou anfas mwen cheri. Yo chèche kote m rete, kare. Gad figi espyon. Gad men. Gad nan kisa m pran. Gad nan kisa m tonbe. Lè w ap koute pawòl zanmi w wè la. Kounya la m pa gen kote pou m rete, m pa gen moun m rekonèt nan zòn nan, oblije m nan lari. Ebyen, ni Michou, ni Christelle, yo anfas mwen, sa m ap fè? M al chache yon kote m rete, m al chache moun nan lari a pou m pale avè yo, petèt y ap ban m yon ti kote m dòmi kanmenm. Fò m mache toujou, paske Christelle anfas mwen jodi a. Frè m ak sè m yo, m remèsye nou anpil wi. Apre Bondye, e nou menm ki fè m la toujou. Paske lè m te voye rele nou an, m pa t bon menm menm. Men Bondye granmoun, Bondye fè m fè l jan l vle. Dènye mo ou pa fin esplike nou sa w t ap esplike nou an non. Bon, m gen yon kouzin mwen ki nan kay la ansanm avè m. Men se te lavil la l te ye. Nou konnen, nou tande pwoblèm peyi a, kòman bagay yo ye kounye a, kay li bout. Epi kounye a li di m l ap vin jwenn mwen. Se mwen sèl avèk ti pitit la ki nan kay la. Kounye a li vin jwenn mwen, m te gen yon zanmi m bi ansanm avè l, epi kounye a menm zanmi an, lè l bezwen ti kòb nan men m, m toujou prete l ti kòb. Kounye a epi men li gen yon pwoblèm, li vin al nan mòn, li kite yon ti sè l, kounye a li di ti sè a, ti sè a mèt toujou pase vin kote m la. Kouzin nan mete ansanm avèk ti sè a, kounye a pou yo touye m. Pandan m ale nan, m pral travay, epi kounye a m jwenn ak yon demwazèl, epi li di, l ap pale ansanm avè m, l ap mande m yon pakèt enfòmasyon. Kounye a li mande m pou moun. Kounye a m di e mwen menm wi. Kounye a li di, o, e m bay nouvèl ba ou, gen yon ekip ti mesye, l bay ti mesye yo nouvèl ban mwen. Kounye a di, kouzin mwen an mete avèk zanmi sè m nan pou touye m. Kounye a m di gade m pa pran tripotay. Se rekonèt yo pa rekonèt ti dam nan kounye a genlè yo pa konn sa l ye pou mwen kounye a menm y ap ban m pawòl pou li pou m te ka mete l deyò. M pa t pran pawòl la. M vin dòmi, kounye a m wè e manzè k vin avèk yon kouto pou l foure kouto a nan lestomak mwen. Kounye a menm m pantan. Pandan m pantan kounye a m rele l m ap esplike l. Li di non kouzin jan m renmen w sa, m pa t ap fè w yon bagay konsa. Kounye a mwen menm mwen kwè l pa t ap fè m sa vre. Se jan nou te wè l la, m vin la, pitit mwen an l voye li, kounye a m mande l yon ti dlo, kounye a menm m pa konn sa l mete nan dlo avèk sa l pa mete nan dlo a, depi m fin bwè dlo a m te santi m pa byen, se sa k fè m te voye rele nou pou m te ka pran Jezi. Yo, Jimmy. Yo. Sa byen la? A m poze man. Mwen poze man. Yo, kòm ou rele m menn pale cho, pale cho zanmi. Pase m kita afè m lakay mwen pou m regle, ou rele m pale cho papa. M pa panse w gen anyen w ap regle nan moman non baz. Kòman m pa gen anyen m ap regle a, ou met vi m an danje kapab. Mwen k met vi m an danje? Ou menm. Ou pa ka ban m presyon monchè. M pa ba w presyon. mesye. Ka m pa pran ladan non. Ah, twòp pale, twòp pale, frè m. M pa pran ladan. E poutèt ou te zanmi m sa k fè. Ou bon kounya ou pa zanmi m ankò, ou te zanmi m sa k fè m vin jwenn ou la. Bon wè m vin la m tou pè pase ou ka gen kèk gang ou tou nan zòn nan la. Ou mèt di sa w vle. Ou pa di m non menn. A kilè m al anba? Jimmy m kwè m te di w sa deja, midi. Midi tapan. Men m pa gen zam bro, m pa gen zam menn. Kòman ou pa gen zam nan Jimmy? Ou te konnen m te nan gang deja? Kòman si ou te nan gang nan mèt prete ou ta prete yon zam kounya lè w ale a men ou ka al batay a nèg sa yo. Ou di nèg sa yo? Kòman? Ok, ok, misye ou ka batay a misye. E pa ti grenn bagay m te jwenn ansanm avè w la wi. Ti grenn bagay ou te jwenn, ou wè ti grenn bagay. Non, talè, talè, ou di nèg sa yo, ou di nèg sa yo. Jimmy pa moute sou nenpòt moun, ou wè nèg sa yo. Yo, e pa sa m t ap di w menn, e pa sa m t ap di w papa. Bon m di w yon bagay. Ou wè si w son konplo fè sou do m, bat pou l byen pase. Jimmy ou kenbe kòlèt mwen pa sa? E pa sa m di w. M di w si w son konplo fè sou do m, bat pou l byen pase. Yo, lage m papa, yo, yo, ou kenbe kòlèt mwen menn. Gade! Yo, a pa e blag w ap fè menn. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Jimmy ou wè dènye kòlèt ou kenbe, tande papa. Dènye, ou wè si m te mache konkli la, ou kaka la. Ou kaka la, ou wè Jimmy, mwen menm k ap leve zonbi, ou mèt poze. Dènye moun ou. Kiyès k ap touye m? Kiyès k ap touye w? Dènye moun ou manyen. W al nan antèman, w al nan antèman kouzen w lan kanmenm. W ap wè sa m ap fè l demen si Dye vle. Mwen sa m pa t konnen an, Bondye konnen. Enben, m ta renmen, tankou lè kouzin mwen vin la, sa k te manke tiye w la, lè l vin la, m ta renmen pou w ta padone l paske Bib la mande sa pou pa gen rankin nan kò w pou sè w. M pa kwè l ap retounen lakay mwen ankò. M p ap pran l la ankò paske li te gentan pwazonnen dlo pou l ban mwen. M p ap pran l la ankò. M p ap pran l la ankò. Men sa Bib la mande, Pa gen rankin nan kè w pou sè w. Oh, moun manke touye w lè fini kounya menm konsa. Bon lè w ok pa egzanp lè yo te krisifye Jezi a lè yo te krisifye l yo te touye l la menm èske li pat padone yo? Jezi se Jezi men kounya pou moun pwazonnen w dlo pou l ba ou konsa pou l touye w lè fini kounya la menm. Men sa Jezi mande wi. Wi se sa l mande men m pa konnen kòm e Bondye k ka fè l mwen menm m pa ko konnen. E m ta swete tou bon pou mande Fi sa ou te rankontre nan wout la pou l te ba w nouvèl la, ou ta padone l tou? Bon. Omwen fi sa a ki t ap ban m nouvèl la, men si m pa jwenn li tou, m pa konnen. Ebyen oke sè m. Epi tou, nou gen de bagay nou pa regle tou. An nou kanpe pou n ka priye, n ap chante pou n ka tèmine. Pou sa Bondye fè pou ou tou, epi lè fini ou fèk konvèti tou, m ta renmen pou w ta fè yon ti priye pou nou. Chante. Bondye nou te benisson, nou selebre tes louanges. Éternel, nous t'exaltons, de concert avec les anges, et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi, et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. Amen. Chè Seyè, Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w nan lè sa a, nou egzalte non w, Seyè. Mwen di w mèsi, Seyè, paske w te sove m, Seyè Dye. Ye, nou gen la pran nan cho vre. Si ti patnè a konnen nou te kouri dèyè l nan raje sa mesye nou pran nan cho. E fon jan kanmenm pou nou fini. Kouzen, kouzen. Sa k pase kouzen? A, ou lage m nan cho men. Depi avan yè m ap chache w wi men. A ou konnen nou pa pran lari men. M gon bagay m ap jere m poko ka pran lari. A e sa ou pa ka pran lari epi mwen menm ou fè m ret kache anndan kay mwen men kòm se maladi deyò a. Mwen menm ki fè w ret kache anndan kay? E pa ou menm. Ok, kisa ou gen a Jimmy? Jimmy? Ou kwè m konn Jimmy? Ok, si w pa konn Jimmy, ou sonje ti patnè dènyeman lè w t ap esplike m bagay la. Ou wè misye te parèt w ale a, e misye pale m enpe de misye. Ou pa ka ban m manti la non. Pale m enpe de misye. A vle di, plis ke moun nou t ap pale ansanm, m wè nèg la vin ap pale, ou pa panse de yon. Wi, gen yon bagay. Bon, m di w pale m enpe de misye, w ap fè m moral menn. Ou, si ou panse e ou ki te nan pozisyon sa, ou t ap fè dil epi pandan w ap esplike m ni kounye a ou on moun ki vini ou pa menm rekonèt, èske ou t ap janm chita pou w ap esplike m sa devan misye? Enben m pa di w anyen non, pale m enpe de misye. Sa w t ap esplike m avè a, fin esplike m ni la. Bwòs la te voye n al fè on misyon, mwen e Manis. Kounye a, pandan nou pati nan raje a, nou jwenn on nèg avèk yon mayo nwa manch long sou li, epi yon kepi. Lè nou kouri dèyè misye, misye kouri, nou rive on kote, misye pèdi nou. Kounye a, lè nou tounen vin kot bwòs la, nou di bwòs la sa. Kounye a, bwòs la kenbe m nan kòlèt. Kounye a, m jis deside bay vag, m soti. Ou soti? Wi. Ou ka pale m kòmsi, kijan bòs sa rele menm, bòs sa k met men nan kòlèt ou a, kijan l rele? On bwòs nwa, l rele bwòs Sonn. Sonn? On bwòs nwa. Misye nwa? Wi. Li rele Sonn? Wi. Ok, pale m enpe de misye, paske m tande misye met a Jimmy pou yo fann tèt ou menn. Pou yo fann tèt ou e mwen menm vi m an danje tou, m pa ka trayi, m pa ka trayi kouzen m pou zanmi m. Pale m enpe de misye. Sa pa on bagay ki fasil. Misye frajil anpil wi. Li frajil anpil. Kòmsi ou vle di m pa ka parèt devan misye pou m pale avè l. Y ap fizye m. M pa di sa men sa pa fasil menm menm menm. Monchè, pou m al lakay mwen paske m pa ta vle nèg yo vin jwenn mwen nan lari a, mwen m pa konn pou ou menm. M ap ba w nouvèl la kanmenm. Monchè, m bay Jimmy yon randevou. Lè m wè bagay la ap grav mwen, m bay misye yon randevou menn. M di misye w ap vini tèl lè pou m fè l fizye w. Kounye a, m di misye pou l vini a midi, epi ou menm depi a dizè a tann misye anba bò raje a. Kote k pa gen moun menm, tann misye parèt la epi vide bal sou misye mwen rapid. Rapid pase mwen m pa vle menm pran nan san. Men ou wè pou bòs sa ou di m nan, mwen menm m ap vide bal sou misye, mwen menm. Mwen menm m ap vide bal sou li. Sa pa fasil menm. Li pa fasil, bat pou retire tèt ou, ou wè Jimmy sou kont ou. Ou mèt fè sa ou vle a misye, men sèlman pa fè kou rate. Paske si ou fè kou rate, li pap bon pou ou e li pap bon pou mwen tou. Anba, anba, nan raje anba. Nan raje, bò kote m tande ou te kouri dèyè misye a nan zòn sa yo la. Kote k pa gen moun, rive la friz misye. Depi a dizè ou sipoze parèt. Ou tande sa m di w la? M pral tcheke Emanis epi pou nou pati. Paske m tande bòs Soun sa, li bon, ansanm a Jimmy la kounya, ka w t avè l, nèg yo ap chache w, epi mwen menm tou yo konn tout bagay mwen nèt. Monchè, m pa kache pale w, m p ap rete non, paske m pa ka ret nan lari a, ou menm degaje w fè kou w konnen, mwen m nan bouda va bòs Soun, ou tande? Epi pa gen pwoblèm non kouzen. Mia! Mesye! Tann gad sa men misye pa janm fini menn. Men sa nap fè menn? Kanpe la baz. Kanpe la. Avanse, avanse baz. Avanse. Sa w vin fè la? Mache avanse, mache. Baz, avanse la, avanse la, avanse la. Nan twou a la, nan twou a la, nan twou a la. Ala Baz, met ajenou. Nan twou a. Ala, ala, ala. Met ajenou, met. Met w ajenou, baz. Met ajenou. Ah, ka moun bezwen bagay pou n fonksyone. Ap fè tenten. Gade misye. Dezame misye. Chèz sa pa bon pou nou. Wi, tout bagay bon nèt men. Soti. Ou fè twòp travay la men. Si yo jwenn nou men. Pran sa, pran sa, pran sa. Men l gen kouto. Gade kaka. Non, e pa mete l atè menm. Fouye misye, fouye misye. Baz, kiyès ki voye w la? Kiyès ki voye w la? Ba misye kou men. La misye, misye pa ka reponn. Baz. Ba l kou. Ba li. Ba li. Ba li. Ba li. Ba li. Pete tèt misye n ale, pete tèt misye n ale. Fout tire kaka. Gyèt madanm. La! La ankò. Gyèt manman ti vòlè. Ak voye la. Pran kouto. Ann ale. Non, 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 non. Bonjou demwazèl. Bonjou madam, kòman w ye? Byen gras a Dye, ou menm? Mwen anfòm gras Bondye. M vrèman dezole wi, m gen kèk jou m ap chache w m pa janm ka jwenn ou. Oh, poukisa? M vrèman dezole. M t ap mande w eskiz pou sa m te fè w la avan yè. Eskiz poukisa? Bon pa fè m anyen w ap mande m eskiz. Paske w t ap esplike m yon bagay epi m te pale ansanm avè w lèd. Men nan piti w m te ye. Bon m pa t konn sa. Mwen m mande w padon. Oh, padon. M pa pou di w ap mande m padon, yon lòm parèy ou m ye wi. Wi m konn sa paske w t ap fè yon byen pou mwen men m pa t janm konprann sa, m panse se tripotay ou t ap ban mwen jis pou w te ka fè zanmi avè m menm jan m te di w lan. Tripotay? Bon m pa rekonèt ou m t ap ba w tripotay. Bon, m vrèman dezole, m mande w eskiz. Paske tout sa w te esplike m yo, kouzin mwen an fè m ni. Lòt jou la, m annik sot travay. Men kounya la menm, solèy la te vrèman cho. Epi kounya a menm, e sèl mwen k nan kay la ansanm avè l a yon ti pitit m genyen, kounya lè m vini m chita nan galri a epi m rele ti pitit la m di l pou l pote yon ti dlo pou mwen. Epi kounya la menm, li di m kouzin, e m voye pit la pou m al achte yon bagay deyò a pou mwen wi, li pa la. Kounya m di epi kouz pou ti dlo anndan mwen. Manzè pwazonnen dlo a wi. Oh! Pwazonnen dlo a tou? Ah! Pitit si w wè m kanpe la e Bondye k fè m kanpe. M manke mouri. Kounya m annik fin bwè dlo a epi m santi vant mwen ap tranche m, vant mwen ap tranche m, vant mwen ap tranche m. Kounya epi m ap plenn. Kounya li di oh, ou te sot nan lari avèk tout pwoblèm ou an. Kounya epi m di ti pitit mwen men m gon ekip misyonè ki te konn pase lakay la ki t ap preche m levanjil. Men akoz de li menm, ou konnen l pa t konvèti. M pa vle konvèti pou l pa santi l nwi kounya la menm. M di ti pitit mwen, al rele misyonè yo pou mwen. Kounya li sòti deyò a, li gentan kouri nan baryè a epi l al bare ti pitit mwen. Kounya pandan l al bare ti pitit la, ti pitit la pase yon lòt kote, epi kounya la menm, l al rele misyonè yo. Li vini, li peze kou m, li peze kou m, li peze kou w ladann tou? Oh! M kouche atè a kounya la, lè m wè l ap peze kou m epi m lage kò m. Kounya l konnen m mouri, men m te dòmi, m wè manzè vini pou l pike m a yon kouto. Kounya lè m pantan nan rèv la epi m ap esplike li menm a ti pitit mwen rèv la. Li di, e pa vre kouzin, Jan m renmen w sa, jan m renmen w sa, m ta fè w yon bagay konsa. M di e vre wi, paske m ta pral travay epi gon yon ti dam m te rankontre avè l ki di m konsa w fè konplo ou menm avèk zanmi, sè zanmi m nan pou nou tiye m. Kounye a li di w kiyès ti dam sa, m di w sèten de Michou. Li di w m ap jwenn a Michou sa. Fò w veye kò w nan lari a wi. Ebyen ok. Pitit, L antre anndan an. Epi l ale l pran kouto a pou l vin pike m atè a. Kounye a lè ti pitit mwen an vap li parèt, li di, sa w fè manmi m la? Epi l lage kouto a l kouri. Depi lè sa m pa janm wè l. Kote l ye? M pa konnen. M pa konnen kote l ye. Men l pa gentan pran adan anyen? Li pa gentan pran anyen. Lè m di w l annik fè sa kounye a pou l ban m kout kouto a. Epi kounye a ti pitit lan di, sa w fè manmi m la? Epi l lage kouto a, epi l kouri. Depi lè sa m pa konnen, m pa wè li, mwen m nan kay la, mwen sèl avèk ti pitit lan, epi m pran levanjil, paske levanjil yo k mete m kanpe la, lè yo vin priye pou mwen kounya la menm, epi bay Bondye k geri m. M vrèman eskize w wi cheri, m vrèman eskize w paske m santi m te pale difisil ansanm avè w. Men, e nan piti yo m te ye, m t ap pale avè w, w pa t janm ka eseye konprann mwen, se rele w t ap rele w di w m ap ba w tripotay, m ap ba w sesi, men m pa t rekonèt ou, m pa kwè m t ap janm vin ba w tripotay konsa. Ekoute, m pa t konprann sa, paske w konnen peyi a e konsa gen anpil moun ki tripotay, moun nan pa wè l pale, li wè l pale, m panse se yon bagay konsa w t ap fè. M pa t ap janm ka fè l, san m pa rekonèt ou pou m sèlman sot lakay mwen m vin ba w yon tripotay konsa. Enben oke cheri, m vrèman eskize w men m prese m prale, ban m ba w nimewo telefòn mwen epi w a rele m pou nou fè yon ti pale, tande. Enben oke, pa gen pwoblèm non. Dakò. Mete l. Enben ok. M ale tande cheri. Dakò. Dakò. Sa nou gen sou, m ap wè la. M ap wè la, mwen. M ap wè la, cheri. Tande w. Tande w gen sou ou. Ann ale gason m. Nou pral jere sa.